Toulèka, demwazèl kote w ye a felisitasyon. Bravo. M swete ke w kenbe pozisyon w. Pase pa gen diferant ant anndan yon peristil a legliz kote w t ap fonksyone a. E mwen m ap mande kote legliz sa ye Dèlma si tout moun sa yo leswa se pa e pa lougawou leve al vole yo ye. Pase se pou travay misye sa ap di anndan legliz sa, m gen presyon si ta gen moun anndan legliz sa, se misye avèk ban l yo k pou ta rete sèlman. Padon Bondye m di sa, men pawòl misye sa k sot nan bouch li menm Bondye pa pran plezi nan jan de bagay sa yo. Sa vle di demwazèl la pran desizyon li marye li pa envite fanmi an. Tout moun ki te sonje tifi sa pastè Amel t ap bay tap nan dèyè, t ap di l gen gwo bouboun nan asanble a li sonje tete l, l ap fè tifi a bo l sou bouch, ebyen tifi a marye li pa envite papa a. Jan w wè w ap gade maryaj la sou tout rezo sosyo, enben se konsa papa, manman, fanmi, frè, sè ap gade l tou. E jèn gason sa a ki marye avèk demwazèl sa a, misye son nèg ki fò, felisitasyon frè m. Kenbe madanm ou e moute moral li, moute moral li, e mwen kòm mwen di w gen de bagay m pa oze di, men se Bondye avèk tifi a sèlman ki konnen si papa pa t rive pi lwen avè l. Se Bondye sèlman ki konnen. Paske gen de vakabondaj, ok, gen de vakabondaj, yon papa kanpe l fè a yon pitit, nèg sa pa ta menm sipoze ap viv ankò. Se timoun yo l pral fè a. Pou gon vye videyo konsa k ap sikile atravè lemond, kiyès k ap fè l ankò? Papa w. Papa w k ap fè yo. Papa w k ap fè yo. So se sak fèm di mesye sa ki marye avèw la misye fè fyète gason yo monchè felisitasyon asire w kenbe madanm ou priye a madanm ou pa gen anyen Bondye paka fè se sur ke m konnen son moun ki blese anndann pase lè mesye a tap fè bagay la papa a tap fèl sa nan legliz la m gen enpresyon yo zonbifye l. Petèt li kite Ayiti, li antre Ozetazini, li kite bagay legliz Lisifè sa a, bagay dyab sa a, epi l kòmanse ap resezi l, epi l ap vin konprann nan ki sitiyasyon papa a t ap manipile l, t ap itilize l mal. Pwòp pitit ou! Pwòp pitit ou! Jodi a l pran yon desizyon wap di w pa rekonèt maryaj. Ou pa bezwen rekonèt li, Bondye rekonèt maryaj li. Bondye nan syèl la rekonèt maryaj li. Fò l te toujou rete jwenn ou anba a Ayiti pou chak swa w leve wap ba l tap nan dèyè l, wap fè l mechanste, se lè sa w tap rekonèt maryaj la, jan w te kanpe sou chè wap di wap prete yon moun li pou l fè yon mouvman avè l. Tande pawòl yon papa.